Pa bouje. E di sa w t ap di talè a. Rapid! Oh, kòman w pa tande? Ay, amou. Kanpe lwen pou mwen. Sa k genyen menm? Ou ka di m kilè l ye la? Bon, jisteman ke ou konnen, m ta tcheke yon moun, Non, pale pa manyen m. Pale. Ou te tcheke yon moun, ou jis dòmi deyò, sa vle di moun nan avè madanm ou, kiyès moun ki pi enpòtan? Bon, m deja di w deja, sa vle di se deyò m dòmi, antoulèka ou pale twòp nan zòrèy m, m di w m te tcheke yon moun, m tcheke yon moun, fini. Ou soti pou kite lakay ou depi 4 è yè pou rive maten an la, kilè l ye la? 6 è l ye la wi. Anben, ou wè 6 è l 6 è, but m di w m ta tcheke yon moun m dòmi kay moun nan m fini, si m pa ta tcheke moun èske m te ka vin la? M di w èske m te ka dòmi deyò kote m te dòmi? Ou ta tcheke yon moun, sa vle di kote moun nan te gen yon bagay ladan li, ou te gen obligasyon pou te dòmi lakay li. Men wi, bon èske m te ka vin la nan minwi pou m fè makanda pran m? Men kisa w t ap fè lakay moun sa konsa depi 4 è pou ou pale twòp, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen kisa m t al fè, kisa m pa t al fè, ou pa bezwen konn tout bagay sa. Sèlman m di w m te ka yon moun. Ok, ou te ka yon moun. Pa gen pwoblèm. Epi se senp vre wi. Ok. Hello chérie. Ya, wi, m anfòm wi boo. Ah ok amou, m rive an byen. Prèt, prèt, prèt telefòn nan. Ki pa, m pa bezwen kou, ou pa bezwen, e, pa vin montre mwen non. Wè, m pa nan diskisyon, se mwen banm telefòn mwen. Kiyès moun sa m tande yo, ou te, m konnen ou te di konsa se ka yon zanmi ou te ye. Ou pa bezwen konn tout bagay sa yo, se zanmi m. M bezwen konnen paske m se madanm mari w, m sipoze konnen tout bagay sa. Pa fè m bagay konsa. Paske madanm mari a ou obligasyon pou konn tout bagay? Wi, m sipoze konnen. Banm telefòn mwen tande papa, banm telefòn mwen tande. Banm telefòn mwen, wè m pa nan bagay sa ankò, banm telefòn mwen. Ebyen w mete men nan kòlèt mwen. Si m ta met men nan kòlèt, m te gentan fè sa deja. Wè m pa bezwen met men nan kòlèt ou, banm telefòn mwen. Ah, enben men telefòn. Ou pa bezwen pè, m ap konnen fi sa kanmenm. Eeh Jezi Kris. Eeh Zen sa twò cho, m pa ka kenbe l pou kont mwen, fò m rele Daline. Alo. Pitit m gen bezwen w ijan la pitit m tèlman gon bagay ki sot pase m fòde nou ta rankontre pou n pale. Ebyen ok n ap rankontre pi ba. Pa gen pwoblèm. Men se la l di a. Hey! Bagay sa m pa ka kenbe l pou kont mwen, m pa wè Darline. Hum! Epi tou moun sa yo konnen yo pa konnen wi. Pou yo menm la yo panse m mouri. Hum! M pa mouri cheri. Ban m rele Darline pou m ba l siy sa paske fò m jije ni Nayoun ni moun ki tire m nan. Anfen. Alo kòkòt Kòman w ye madanm A m pa wè m la cheri a ou konnen m la m poze m kòm aktivite ye A m pa nan anpil pale madanm ou menm m bezwen la m bezwen w pitit A nou gen anpil bagay pou n pale Ok m ap tann. sa, anfen. M kite sa pou Darline. Lè l vin la, anfen. Ale. Ki jan w ye madanm? M pa wè m la, e ou menm? Ah m la, ou konnen. Poze m. Poze w? Ya. Sa k pase? Wouy pitit, pwoblèm. Ki pwoblèm wi byen? Se aritmetik pwoblèm nan? Bon m pa tab m pa tab miltiplikasyon non, sa k pase? M pa di w pou rezoud pwoblèm pou mwen non. Ok. Enben, met nan bòl mwen non pitit. Ou pa konnen, Dave soti depi a 4 è yè maten a 6 è m wè l pa lakay li. Oh oh. Ebyen, travay li t ap travay konsa oubyen kòman? Kòman travay la? Non, m konnen e doktè li ye, li ka dòmi nan lopital la. Dòmi nan lopital? Bon, ta fè dòmi deyò a li, m te vin on ti jan bay sa vag, paske m konnen li nan bay doktè, l ap travay, ke l ka dòmi lopital la. Pandan m ap pale ansanm avè l konsa, m tande telefòn li rele, se cheri, bebe m te byen rive, epi l poze. Men lavi se ti piti. Ki moun? Dave ki tout moun sa a? No, on lòt moun. Kounya la menm, m rape telefòn nan nan zòrèy li. Hey, mesye sa voye m anlè, li pa trap mwen. Sa kote pou li te bat mwen, li pa t anpil. Tèt chaje, enpi pitit. Enpi depi wè sa on lòt fanm li genyen. Enpi ou pa fè travay ou pitit. Depi. Fè m konnen sexy yo bon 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 bagay yo ye ou menm sexy paw la ou genl pou anven? Bon m pa genl pou anven non men m konn toujou tande granmoun toujou konn ap di sa depi wè w fin marye fòk ou jwenn tout de seri de bagay wap andire nan relasyon w m jis pa tèlman bay sa pwoblèm paske fòk mwen rankontre ansanm avè w men m kwè ke. Bagay sa e pou moun ti pou moun ki levanjil ti tèt mare pitit met tèt ou met oh. Non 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 sa pa ekri yon kote l di konsa se pou lè moun marye kit ou marye kit ou pa marye wap jwenn li men yon sèl bagay ke fi sa humm m sere rès la pou li. Tèt chaje enben e fi sa menm sa wap fè l? Sa map fè l? Ou panse konn kisa map fè fi sa? No, se pa ou pa ka konnen tout. Sa rete pèsonèlman a mwen menm. Se mwen menm ki konn kisa map fèl. Antouka pitit ou konnen mwen e bon zanmi w m ye, m toujou la pou ou, pa gen pwoblèm nenpòt sèvis ou bezwen si w vle m ka ede w tankou nan fason pa m ou konnen e mwen menm ki mèt lari a, ou konnen m poko marye, m pa nan mache chita lakay pou m fè manje boule menm no, m poko marye, se mwen menm ki mèt lari a, si w bezwen m ap ede w. Tankou ede m nan ki sans? Tankou w bezwen m fè yon bagay pou ou, oubyen bezwen m fè kèk rechèch pou ou de moun nan. Bon, bon sèlman bagay mwen bezwen se jis mwen bezwen konnen avèk ki fi l ap twonpe m nan, mwen se sèlman sa m gen bezwen pou le moman kounya. Ebyen ok, m ap chèche yon jan m wè kòman m ka ba w sèvis sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, fè l. Antouka madanm jere w paske m pa ka rete anpil non, m prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap desann pi ba. Ok madanm. Ok. Madanm men mwen, men mwen. Kòman w ye kòkòt? M anfòm wi, sa k pase? Ay! Sa w genyen? Chita ma. Ah bon m wè w ap brete ou menm pou m ta chita piti. Chita, chita, chita. Ah bon. Banm, banm, banm poze m pitit. Mèsi anpil, mèsi anpil. Banm poze m. Sa k pase? Ah! Ah! Ou te tonbe? Tonbe. M pran bal. Merd, ou ta lage l pitit. Ou pran bal ou pa vann pèpè. Ah sa ou ta di m danse pito. Ebyen m gentan fin danse bal la. Bon m esplike w madanm. M pa rele w pou nou fè pil bagay. Di m sa k pase. Men sa k pase. Ou konnen m t ap pale w de Nayou, bagay sa yo. Kounye a li voye yon mesye, m rankontre a mesye a, mesye a ban m yon pakèt pawòl, bagay sa yo. M pa tande l. Kounye a m vire. Koze sa, M ale. Poko tann mwen pitit. M pa ka chita. Koze sa mande fò m kanpe. Lè ou konnen fò m detaye. Kanpe madanm. Ban m, ban m. Kounye a m vire, m bay do m ale. O lè m gade m tande o pa bouje. Zam mwen te sou mwen. Polis pou mwen. Zam mwen te sou mwen. Lè m rale zam nan, yon wòb m te mete, m pa t gen tan ni m pa t mete l lè e la m te pote l. Lè m rale l, distans pou m vire, m wè zam pa l la men l pa wè pa m nan. Kounye a distans pou m vire, bon, li gen tan ban m yon bal nan pye so. Tonbe m pa gen tan fè anyen. Ah ah! E pou, hey, bebe m manke pèdi w la pitit. Nayou voye tire m. Sa k pi bèl la, pou yo menm yo panse m mouri. M poko ka mouri. Wè kounya lavi Nayou, lavi moun nan li voye tire m pou li a, lavi sa yo nan de pla men m. E menm nèg la ankò si l betize l ap pèdi, l ap pèdi krab, l ap pèdi ni sak ni krab. Tèt chaje, mwen menm pitit, antouka degaje w pou w konn kòman w ap aranje w sa yo, paske w pa ka kite bagay sa, ou pa ka kite Nayou. M gentan geri madanm, sa fè kèk jou m pa t rele w so. Antouka mwen menm m gen story pou m ba ou pitit, pa ou konn depi nou rankontre se. Ban mwen non madanm. Sa w konnen pase pitit? Ouff pitit yèswa m pase yon nwit an fe. Sa k pase? On nuit de romance. Ansanm avèk Dave. Wouch pitit! M pa dòmi menm. Kounya la. Talè, e madanm ni? Sa madanm ni? De ki la ki rele madanm ni? Pou madanm ni ranmase yon zorye pou l mete nan devan l? Kounya la pitit, li leve a 6 è di maten l ale. Kounye a pandan m rele l m mande l si l rive, m tande Lovely se podop podop podop! Sa pi bèl nan istwa a, li sot rele m la pou l vin di m konsa ke oh oh nèg la ap dòmi deyò, pandan l ap pale avè nèg la, nèg la voye anlè l pa atrap li. Kounye a m pran pòz m di an menm tan m bezwen pou w ban m yon bèl sèvis. Ou konnen m la pou sa. Sa w konnen m di lè l ap pale ansanm avè m, m di l konsa ke petèt ke nèg la ka gen yon lòt fanm, kounye a m mande l pou m ede l, li di pa gen pwoblèm m mèt ede l. Kounye a la ou menm m ap fè w fè yon foto ansanm avèk nèg la la, amwens ke l ap panse se ou menm ki mennaj nèg la, lòt fanm li gen akote a. Epi, m ap itilize, po w ap fè yon ki po? M ap itilize yon moun pou m fè l pou jwenn foto a. Kòman w ap ka ede m? Ou konnen, ti sa ti bagay. Antouka, m swete w retabli, paske m p ap tèlman rete non, pitit pase. M gentan fin retabli pitit, pa okipe w. Sa Ebyen, lè m rele w, m pa konn ki lè m ap rele w pou w fè bagay la pou mwen, paske m bagay m bezwen pi vit ke posib. Pou m byen di w, m bezwen fè sa m ap fè a byen rapid. Wè pou mwen menm la, m deja bon deja.